Èske ou ka idantifye moun ki t ap fè gapjan anndan Bsap yo? Ah, fasil. Makro, Damien, Gaëtan, mete Robinet, mèt kesyon an. Ok, ok. Ou konprann? Epi tou genyen Blaise John Perry kòm moun tou ki te rale zam, ki te bwake l sou yon ajan. Paul Petit Ronald, ant ou menm ak Mete Robinet, kiyès nou kapab di veritableman ki se direktè Bsap nan Nòdwès? Bon, m pa panse sa se yon konpetisyon, petèt m pral di kiyès ki direktè, men sof ke pandan 1 an se mwen menm ki responsab. Si pral gen yon lòt moun ki pral vini aprè, tan mye paske l ap vin ede m kontinye fè travay la. Men mwen menm pèsonèlman m ka di l, se pa mwen menm ki te fè chwa pou m te mete tèt mwen, se te gad yo ki te fè l paske yo pa t santi yo konfòtab pa rapò a tèl ou tèl reyaksyon mesye yo ap fè anvè enstitisyon an. E m ap di w pandan mesye yo pase, yo pa menm gen yon liv klou yo achte pou Bsap sou depatman pandan tout sa yo ta fè gabji ladan l. E mwen menm, si w ta poze de kesyon pou bagay ke m fè pandan mwen 1 an an, se ankò tèt chaje. Ant ou menm avèk Robinet, kiyès nou ka fè konfyans ki se direktè Bsap? Bon, mwen menm m ka di w, ou ka fè moun ou vle konfyans, paske mwen m pa ka di se mwen pou fè konfyans. Rezon an. Si m gon pwoblèm, m al kot direktè Bsap la, kot kiyès m ale egzakteman? Bon, jiska mentnan se mwen w ap toujou rele, paske se mwen w konn abitye rele. Fon ti kanpe la. Èske ajan yo nan dwa pou yo oto, pou yo nòmalman enpoze w kòm direktè Bsap? Èske yo pa ta nòmalman fè swivi oprè de ANAP pou ta kapab di yo pa vle tèl, tèl moun ou tèl moun? Non, men sa yon petisyon ki siyen, m di w sa deja. Ah, gon petisyon ki siyen? Se siyen, wi. Ok, voilà. Kote tout gad te siyen nòmalman, yo pa dakò gwoup nèg sa yo. Èske ANAP te reponn nou pozitivman? Wi, yo te reponn. Kounye a yo mèt ap chache espas nòmalman nan lè pou yo kapab omwen pwopoze yon. Jiska mentnan, ou an atant ke w ap jwenn yon lèt fòmèl ki pral di ke w se direktè BSAP? Bon, li ka vin pou mwen, konsa li ka vin pou yon lòt tou. E dan le ka kontrè? Li ka toujou vin pou yon lòt epi tou li nètman an difikilte paske si se toujou menm ekip nèg ki t ap fè gabji anndan BSAP yo, m panse ke direksyon nasyonal mal chwazi. Èske ou ka idantifye moun ki t ap fè gabji anndan BSAP yo? Ah, fasil. Marco, Damien, Gaëtan, mete Robinet, mèt kesyon an. Ok, ok. Ou konprann? Epi tou genyen Blaise John Perry kòm moun tou ki te rale zam, ki te bwake l sou yon ajan. Sou ki baz ou di yo t ap fè gabji? Non, men chak sa k rantre kòm ak bagay, ok, ban m di w pa egzanp, si m ta vle site kèk bagay. Ann di, mwen menm an swa, gen bagay ke m vin konnen yo, vi ke mwen te fè pati staff la, kòm responsab BSAP ak mesye yo, nou te gen yon bòd. Kote bòd sa a, se li menm ki ap pran de desizyon pou BSAP. Chak bagay ki fèt, nòmalman li fèt an favè de mwen. Vi ke mwen m pi vizib, se mwen yo rekonèt sou depatman an, sa vle di, li vin o pwofi de mwen menm. Depi m pa ale, yo pa pran enterese ale. Nou ale, e deja nan tout kolèj yo, nou ramase lajan. Mwen livre l a Mete epi avèk Gaëtan alepòk. Kòb sa a se pou achte machin pou BSAP. Zewo. Retounen ankò yon dezyèm fwa kote nou genyen kanbiz yo avèk, an di, pou m ale pou m di, antreprenè yo, yo di, vi ke bagay ap mal mache, yo ta renmen pou BSAP pwokire yon machin. Kòb ranmase, e chak ajan bay 1000 goud, an palan de premye pwomosyon an ki se Ekoloko, ki te gradye an 22 oktòb 2021. Vwala, vwala. Wi, pou ale la li menm, yo fin bay kòb sa yo, anyen pa janm bay. E aprè, machin pa t janm achte, an di genyen ajan kòmanse ap tagèt mesye yo, Mark Wilguens, li oblije kite Pòdepè, l al fè prèske 1 an kèlke mwa Gonayiv. E poutan l te rèd di l renmen BSAP. Ok, ok. E se aprè ke mesye yo vini retounen Pòdepè, lè l retounen vin Pòdepè kounye a la, li vini nòmalman pandan l tande ke mwen menm, mwen pran angajman pou m fè tout sa k depann de mwen via relasyon, m di kanmenm, si ke an di kanal la li egziste, nou menm pou nou ap di nou se BSAP, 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 pou menm la, an sa foulè n pa ka rive, mwen di omwen fò m fè yon bagay. Mwen ale, mwen fè yon videyo ki viral, kote m lage l pou m mande moun Pòdepè ki kapab omwen akonpanye nou, men sa k dwe fèt. E vwala ke m te menm akonpanye avèk Didier Tidor, kote te gen sosyete sivil la ki te gen pou te sòti, epi lajan sa nou te ranmase l nan non BSAP. Vwala, sosyete sivil OBA. E pou otan nou pa t benefisye yon adoken. Ann gade sa, Papa Doulou. Machin ki nan men BSAP la. Mwen, machin pa m. Se machin mwen m itilize, sa vle di, se avè l, sa m ta di w talè a, se avè l nou rantre Wanament. Mwen pran machin mwen mete l jis pou disponib. Avan dènyè kesyon, Papa Doulou, paske nou pral fini veritableman. Nou konnen ke nòmalman ou di gen apeprè 188 moun ki nan BSAP. Nan BSAP pa w la. Mesye sa yo, se ANAP ki ba yo zam? Bon, m pa panse ke kesyon sa m gen dwa reponn ou dirèkteman. Pou ki rezon? Ou ka toujou reponn, ou ka toujou pa reponn. Paske non, paske se toujou yon kesyon ki toujou ap repete de tanzawot, men sof ke direksyon santral okouran de tout bagay. Yo, w ap pale direksyon santral ANAP? Wi, okouran de tout bagay. Se pa ajan de nouvo non, se toujou menm ajan ki la depi BSAP enplante sou depatman an ki toujou la. Ki toujou la, jiska dat nan. Wi, gen 3 pwomosyon. Genyen Ekoloko, genyen Kapwa, genyen Wozo. Vwala, vwala. E pa rapò a sa k te pase a, komisè a envite w? Wi, li te envite m. Jodi a komisè a pale, ki dènyè desizyon l pran? Bon, li te mande pou BSAP te fè yon ti kanpe pandan 3 jou, jiskaske pou Pòtoprens pran desizyon. Ki BSAP nan BSAP yo? Bon, lè 2, jan w te di l talè a. Ok, vwala. Ou konfime ke gen 2 BSAP? Non. Jiska prezan, konbyen BSAP ki genyen? Non, yon sèl BSAP. Vwala. Ou deside kanpe pandan 3 jou a? Bon, m pa panse se te yon mal, paske se komisè a ki mande yon bagay pou l fèt. M oblije fèt pou rann sa posib. Vwala, ou oblije fè l. Men nou pa t ap fè l. Non, se pa nou pa t ap fè l. Paske se otorite a otorite, li jis pase yon lòd ke nou tande l epi n koupe. Kòrèk, kòrèk. Mentenan, e si toutfwa lajistis ta di, nòmalman pou mete ajan sa o sèvis de li menm, Kisa w ap fè? Non, men m te toujou di sa ke m prè pou n fè tout bagay. Èske w ap mete ajan o sèvis de la jistis? Non, m pa ka di ajan an, paske se te yon ekip nou, n ap mande tout ajan ki te la yo ap vini. Tout ajan ki te la yo ap vini. Èske nòmalman lè ajan yo kouri dèyè moun ak kouto a, te gen kèk ajan ki te rete ansanm avèk ou? Non, te mwen m te rete pou kò m. Ou te rete pou kò w? Wi. Konbyen ajan yo te ki te rantre nan zòn nan? Antou nou te prèske an total 9. 9 ajan. Wi. Ou te fè nevyèm moun nan? Wi. Sa vle di gen 8 moun ki rantre. Èske pa t gen yon moun ki t ap mennen twoup la, ki t ap mennen operasyon an veritableman, ki ka idantifye men kiyès ki te poze aksyon an? Bon, m pa pral di men kiyès, m ka di men kiyès ki ka mennen, ki te ka omwen oryante pou di men kiyès ki fè aksyon an non. Paske ann di, ann di tandans pa nou an se te al pran abit la. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Jiska dat, ou poko janm tande nan zòrèy ou men ki ajan, youn, men ki ajan ki te poze aksyon an? Bon, se pa jis m pa tande non. Sa vle di mwen di w sa deja. Sa vle di pami yo menm m panse yo gen pou devwa pou di laverite. Yon dènye mo pou piblik la ki t ap gade yo, pou entènot yo. Bon, dènye mo ke m ta vle di se toujou pran menm angajman pou m remèsye direksyon santral paske si jounen jodi a m gen 1 an se paske yo te vle. Yo te gen dwa retire m depi avan. Men anplis mwen di mèsi a tout moun ki gen abitid bay sipò avèk BSAP. Moral, sou tout fòm. Jodi a m panse ke travay la li kòmanse, men li poko fini. Mèsi Paul Petit Ronald. Se mwen ki ta dwe remèsye w pou envitasyon an, paske travay la li ankò lourab, e mwen di mèsi a tout moun ki gen aksè oubyen chans pou gade videyo sa, e m di tout verite, m pa la pou m bay manti.